Chak moun nan peyi a gen yon zòn, yon katye ke w abite. Ebyen, men kisa ke nou kapab fè? An nou kenbe katye nou yo, zòn nou yo pwòp. Kijan ke nou kapab fè sa? An nou kontwole zòn yo. Chak katye ta dwe gen yon ti komite ki la pou ede katye a devlope. Se pa sèlman leta ki genyen travay pou l fè, nou menm tou, nou kapab toujou kenbe eskanp figi zòn pa nou an, pou ke nou rann li toujou bèl. Dezyèm bagay ke nou kapab fè, mete ekleraj nan chak katye. Kòman nou kapab fè sa? Chak moun nan zòn nan oubyen chak moun nan katye yo kapab mete ansanm pou nou kontribye pou ke nou kapab achte de lanpadè pou ke nou mete nan zòn yo. Paske nou konnen ke EDH pa egziste ankò, paske sa fè dèzane depi ke nou pa jwenn sèvis nan men EDH. Enben nou menm, pèp la, an nou travay, an nou bat pou nou chanje figi Ayiti. Paske nou menm tou, nou ka travay pou nou rann Ayiti vini nan fason ke nou vle l la. Se pa chita sèlman, epi pou ke nou bezwen yon lòt Ayiti, n ap reve yon lòt Ayiti. Mete fatra nan poubèl est égal sante, mete limyè nan lari est égal sekirite.